Sa a, se yon mesaj anbasad ameriken ann Ayiti. Alo? Wi, alo? Se Madanm Maria Saint-Elon? Wi, wi, se mwen. Ou te fè yon demann viza, pa vre, nan anbasad ameriken an Ayiti? Oh, wi, wi. Ok, mwen se yon ajan anbasad ameriken. Ou ka ban m nimewo paspò ou pou mwen wè, silvouplè? Ok, m ap fè sa. Nimewo a se PP 79. Ok. Madanm Maria, mwen gen yon bon nouvèl pou ou. N ap rekonsidere dosye ou la. Men ou gen yon kòb pou ou peye, wi. Oh, ok, pa gen pwoblèm. W ap gen pou ou fè yon transfè sou non sa, Jacques Pierre. Jacques Pierre? Ok. Malèt ou pare deja? Oh wi, blan. M achte l deja. Ok, bon vwayaj, Madanm Maria. Merci beaucoup. Yes! Egare a, konprann se anba sa lanmè. Bon, ou wè sa ou fè la, m a pral rele anbasad la pote plent pou ou. Pè, vini m pale w silvouplè. Magouyè. Anbasad ameriken p ap janm mande w pou peye pou anyen nan telefòn, nan mezon transfè, osinon pou depoze lajan sou kont pèsonèl yon moun genyen nan yon bank. Sèl fason anbasad la resevwa pèman l yo, se nan kès ki genyen anndan anbasad la ak nan Sogé Express avèk resi pou aplikasyon viza a. Anbasad la p ap janm rele oswa kontakte yon moun pou l bay lajan. Se te yon mesaj anbasad ameriken ann Ayiti.